Zanmi telespektatè, telespektatris, entènot, nou salye w nan non Sovè nou an ki renmen nou anpil, notre Sauveur et Seigneur Jésus-Christ, ki pèmèt ke nou genyen lavi, lavi sove. Mèsi du fèt ke w branche. Premye enfòmasyon rapidman ke nou vle pataje ansanm avèk ou menm, se ke Bondye nan detay yo, tps la kanpe la byen di, ok, e solid jisko 3 fevriye 2026. Alò, n ap fè w konprann tou, anpil moun te gen enkyetid k ap mande, piske n konnen administrasyon an te kapab ale an apèl, èske l pa pral nòmalman revoke desizyon ke jij la te pran le 30 jen dènye? Ebyen, desizyon ke jij lakou New York la te pran an, ebyen, li valab pou tout Etazini, tout Ayisyen ki gen tps, ebyen, ou genyen l la jiske 3 fevriye 2026. E n ap fè w konnen, Depatman Homeland Security, de konsè avèk depatman USCIS ki pibliye pou nou tout enstriksyon yo, deja pibliye la yon notis federal ki fè konnen ke tps la la, li valab jisko 3 fevriye 2026. Ou menm ki te resevwa kat ki date 3 out 2025, ou pa bezwen aplike ankò pou lòt tps. Si travay ou ta mande w pou bay yon lòt kat, di non, w ap ba yo Federal Register Notice la ke ou jwenn nan uscis.gov. E si w pa ka pran l, vin nan 1550 Blue Hill Avenue Mattapan, n ap enprime yon kopi ba ou pou bay travay ou a, akonpaye de kat travay ki date 3 out 2025. Dezyèmman, nou konnen gen yon seri de konpatriyòt nou osi ki renouvle tps yo. E jiska prezan, kat la poko vini. Ok? Ebyen, kat ke w genyen an, travay la pa ka voye w ale, paske se renouvle w renouvle l. Gen yon lòt memo tou ke gouvènman federal la fè pibliye nan USCIS e ki di ke tout kat tps ki ekspire yo sibi yon ekstansyon otomatik de 540 jou. Alò, w ap prezante devan travay la, Federal Register Notice la ke m pale avèk ou a, plis resi ki montre ke w te a renouvle kat travay la, epi akonpaye de ansyen kat ki deja ekspire a. Alò, akoz de dokiman sa yo, travay la konnen la, ou legal, ou kapab travay, ou pa gen pwoblèm ditou. Gen sèten lòt kategori de konpatriyòt nou, nou konnen ke ki te deja nan vin nan Biden, ki te gen 2 zan kat travay la, ki te fè sèlman tps, men ki pa t fè kat travay sou tps. Li difisil, paske si w pa t fè renouvèlman kat travay sou tps, ebyen, ou konnen travay la ap voye w ale, paske yo revoke pou ou menm otorizasyon ke w te genyen sou Biden nan. Nan ka sa a, m ap ankouraje w fè yon kat travay sou tps ke w te genyen an. Menm si w ke w te aplike pou azil, ou ka toujou aplike pou yon kat travay sou tps la, paske se plis dosye ke w genyen nan imigrasyon, plis kouch de pwoteksyon ke w genyen, li toujou plis avantaje pou ou menm. Alò, li toujou nesesè, piske tps la pwolonje, ou gen opòtinite pou kapab fè kat travay sou tps, e si w pa t aplike pou tps tou, te di, bon, piske m gen Biden, m ap tann lè tps la pral fini an fevriye pou m fè l, ok, ebyen ou gen nòmalman opòtinite kounye a ou gen dwa aplike pou yon tps. Sepandan, li p ap koute w 50 dola frè a ankò, frè a monte apati de 22 jiyè la, 500 dola pou peye pou yon aplikasyon pou tps, e w ap peye 550 dola pou kat travay ke w ap fè. Nenpòt kat travay ke w ap fè kounye a la, oubyen sou tps, oubyen sou azil, ebyen w ap peye 550 dola. Pou nou menm ki pa t ko aplike pou azil, nou te di sa paske kondisyon Ayiti a tèlman danjere, si w pa elijib pou tps, ou kapab aplike pou yon azil, men azil la dan le pase li te gratis, kounye a la w ap peye 100 dola pou aplike pou yon azil. Ou menm ki rive nan dat, m kwè 151 a 180 jou ke w pral voye premye aplikasyon ale pou kat travay baze sou azil, li te gratis. Ebyen kounye a l pa gratis ankò. Ok, aplikasyon ke w ap voye pou la premyè fwa pou aplike pou kat travay baze sou azil, ebyen l pa gratis, li 550 dola. Ok, pou voye ale. E tps yo kounye a, pa tps non, I'm sorry. Kat azil, aplikasyon azil yo ki an kou, sa rele pending nan, chak ane fò w kapab peye 100 dola chak ane pouvi ke aplikasyon an nan men imigrasyon, poko gon desizyon ki pran sou aplikasyon yo. Pou kat travay TPS yo, kounye a la, yo di chak ane nou pral renouvle kat yo. Alò, chak ane, ou pral peye 275 dola pou kapab renouvle kat la ke yo ba ou kounye a. Menm si l make 18 mwa, ebyen, w ap bezwen renouvle l chak 12 mwa. An nou priye Bondye, o Bondye ka rantre nan sitiyasyon yo pou nou menm, pèmèt ke Kongrè ka pase yon lwa pou bay tout moun rezidans. M kwè lè sa a, nou p ap bezwen chak ane pou n al peye ankò pou kat azil oubyen peye, alimante aplikasyon azil nou pou 100 dola, oubyen kontinye renouvle kat travay pou 275 dola. Alò, se konsa ke sitiyasyon an prezante. Pran kontak avèk biwo nou konnen ki konn bagay yo byen, paske nou gen anpil chalatan nan lari a la k ap pran lajan moun ki pa konn anyen. Alò, pran kontak avèk nou menm. Bon, m rasire nou osi, gen anpil demach k ap fèt pou pèmèt ke moun ki sou TPS, tande byen wi, moun ki resevwa DACA, ki deja genyen yon estati tanporè la, pou ke yo entwodui yon seri de lwa sou imigrasyon, men premye moun k ap benefisye, se moun ki gen TPS yo. Alò, si w pa t gen TPS, ou te elijib, kontinye aplike pou TPS. N ap fè w konnen le 30 jiyè ankò, gen 5 konpatriyòt ayisyen, de konsè avèk 3 gwoup avoka ki depoze yon lòt plent kont administrasyon an, ki fè konnen ke 5 ayisyen sa yo nan peyi a depi 20 an, 25 an, menm kreyòl yo pa pale, yo pa gen okenn moun Ayiti ke yo kapab al jwenn si yo ta depòte yo, ebyen yo mande pou ke administrasyon an konsève TPS pou nou menm, paske Ayiti nan yon gwo dan sitiyasyon danjerez e yo fè konnen nan sit entènèt depatman pa bò isi a la, State Department, ke Ayiti, moun pa dwe vwayaje Ayiti, kòman fè ke yo vle pou yo voye Ayisyen al Ayiti. Alò gen anpil demach k ap fèt pou pèmèt ke sa kontinye demere e prezève Ayiti. Alò, sa m vle pataje avèk ou menm, pa kite moun fè kè w ap sote, w ap kouri monte sa e la. Peyi a, se konsa l toujou ye. Bondye toujou nan detay yo. Ou elijib pou TPS, aplike pou TPS, aplike pou ka travay sou TPS. Ou pa elijib pou TPS, aplike pou yon lòt pwovizyon paske Ayiti danjere, ou pa ka tounen Ayiti. W ap jwenn biwo k ap ede w nòmalman mete yon istwa an byen pou kapab aplike pou genyen yon kouch de pwoteksyon pandan ke ou rete nan peyi a jiskaske Bondye fè rès travay ke li ap fè pou nou menm. Alò, nou vle pataje enfòmasyon sa avèk ou menm. N ap reyitere ankò, TPS demere solid e fèm jiske 3 fevriye 2026. Ou ka kontinye travay sou li menm. E n ap fè w konnen osi tou gen plizyè demach k ap fèt pou pèmèt ke genyen refòm ki pase nan Washington ki pou kapab pwoteje tout konpatriyòt nou yo. Pou tout kontak, rele m nan 617 296 6000 oubyen pase nan 1550 Blue Hill Avenue Mattapan pou ke nou kapab akonpaye konpatriyòt nou yo la. Mèsi anpil, nou remèsye Tele Louwanj.